Yeah, yeah. Se yo menm ki bay lavi, se yo k akouche, se yo menm ki gwòs. Bon, mezanmi, ban m di nou yon bagay. Dènyèman, m te lage yon ti videyo kont domestic violence. E tout moun sou Instagram, Twitter, e menm sou WhatsApp mwen, moun ap rele m nan telefòn, ap di m, yo, Wanito, m sipoze lage mizik sa. Yeah. Bondye enspire m sa talè a jis pou m pataje avè nou, ok? Tande. Se yo menm ki bay lavi, se yo k akouche, wi, se yo menm ki gwòs. Ou pap ka fin peye yo, menm si nan mond sa se ou k ta pi gwo bòs. Ou pa t ap tire kou sou li, si w te konnen avan li te gen menm fòs. Lè sa se te ka machwè w k ap fè pat tomat oubyen ki ap fè sòs. Fizikman ou ka fè l mal, men fòk ou konnen l pi blese nan kè l. Mak sou po l yo ka geri, men vye souvni yo rete etènèl. Yon kalòt ou bay yon fi pi chè ke 3,8 milya dola. An palan de sa, mezanmi, kote kòb Petro Caribe a? Mèsi. M li tout kòmantè nou, mwen tande, mwen wè opinyon nou. So, mezanmi, pou rezon sa mwen antre nan studio paske m pap travay pou tèt mwen, m ap travay pou fanatik mwen, m sipoze mache sou lòd nou. So, jodi a m antre nan studio, mwen gen Stanley ki pran vokal la pou mwen, mwen gen Myriam ki sou track sa avè m, ki fè yon vokal ekstraòdinè, mwen gen Thirst ki produce beat la. So, mezanmi, se pou nou m ap travay, mizik sa ta sipoze sòti jodi a oubyen demen si Dye ve. So, m jis fè nou konnen ke mwen tande nou e mwen respekte opinyon nou. Mèsi bokou. Yeah. Se yo menm ki bay lavi, se yo k akouche, se yo menm ki gwòs.